Ebyen, medam e mesye, nou rive nan moman pou n kraze baz, men n pa ka kraze baz san n pa fon ti pale de Zafèm. Jan m di a, nou pa ka pa pale de Zafèm, Zafèm ki lage yon albòm tèt chaje la. Albòm sa mete anpil pwoblèm, anpil pale anpil, anpil diskisyon. Mwen m pa konn pou ki rezon tout pwoblèm sa. Nou konnen Zafèm ki lage yon albòm la. Yon albòm, jan m di nou an, tèt chaje, yon albòm ki pote, ki vin fè nou reviv konpa dirèk. E sa m vle fè nou konprann de albòm sa, albòm sa, se kòmsi li anchaje tout ritm mizik ke nou genyen nan endistri pa nou an. E nou genyen albòm sa ki genyen 16 mizik sou li. Yon albòm, jan m di nou an, ki pote anpil pwoblèm nan etchenmay. E albòm sa nou konnen gen yon mizik ki rele M pap fè silans. M pap fè silans. Gen yon lòt ki titre 100%, gen yon lòt ki titre Lalin ak Solèy. Nou gen Le Plein, nou gen Egal Ego, nou gen Coming Soon, nou genyen M pap ka neye, M pap ka neye. Nou genyen Enèji nou sanble, nou genyen Brad si, Brad sou Brad sa, nou genyen Dyaman nan bidonvil. Nou genyen Asèl Kate. Nou genyen Ati Sole. E nou genyen Nikita. Nou genyen Zanmi Fèm. Nou genyen Dlo Dous. E nou genyen Abrakadabra. Se mizik sa yo ki titre sou albòm sa. E m ap di nou yon bagay ke mwen menm, daprè analiz ke m fè nan sa k ap pase la, Zafèm vin bay pwoblèm. Zafèm vin bay pwoblèm. Men tout pwoblèm sa yo m ap mande, èske se Zafèm ki koz yo tout bon? Èske se pa animatè yo dèfwa ki mete divizyon nan mitan djaz yo? Èske se pa animatè yo dèfwa tou ki mete divizyon nan mitan atis nou yo? Paske sa m ap santi, sa m santi la, animatè yo dèfwa yo kreye yon panik nan mitan djaz yo, yo kreye yon panik nan mitan atis yo. Depi yon atis oubyen yon djaz soti swa yon albòm oubyen yon mizik, toujou gen konparezon, toujou gen konparezon, mete entèl anfas entèl. Poukisa k fè Nu Look pa ka jwe avèk Djakout? Poukisa k fè Zafèm lage la, nou gentan vle mete l anfas Klass? Men pandansetan mizik la, konpa dirèk la li fèt pou nou tout. Nou tout se pitit Nemon Jan Batis. Nou tout se Ayisyen, nou dwe, nou dwe, nou dwe bay patisipasyon pa nou nan konpa dirèk. Ban m fon ti kanpe mizik la pou m fon ti pale de sa. E Nemon Jan Batis kreye konpa e li kite l kòm yon eritaj pou ke nou menm nou ka jwenn pou nou konsome. E sa m ap mande, e jounen jodi a, poukisa ke nou menm ki la, olye nou kreye divizyon antre nou, olye nou kreye pwopagann antre nou, olye nou kreye fas a fas, olye nou kreye yon konparezon antre atis ap atis, antre djaz ap djaz, poukisa k fè nou pa batay plis pou ke nou mete kòb nan endistri sa, pou ke yon atis ki rive nan yon nivo, li pa ka gen pwoblèm, yon fanmi l desede pou l pa ka antere l, e poukwa pa atis la tou pou l gon pwoblèm pou l pa ka rezoud li san pwoblèm. E m ap mande poukisa k fè nou menm jèn animatè, nou menm animatè k ap fè travay, travay sa, Poukisa k fè n plis renmen kreye divizyon nan mitan atis yo? Poukisa k fè nou renmen kreye divizyon nan mitan djaz yo pafwa? Paske m ap swiv yon bagay, atis yo pa vrèman gen pwoblèm vre. Djaz yo pa vrèman gen pwoblèm vre. Men m ap gade klè, mwen wè se dèfwa se animatè yo ki kreye pwoblèm nan mitan djaz yo. E nou menm Ayisyen, li lè li tan pou n aprann konpare moun, oke. Chak moun s on moun, chak moun gon liy, chak moun gon fason li fè bagay yo, chak moun gon fason l viv. Men poukisa k fè dèfwa, an si koul ou oblije mete l anfas yon lòt moun, pandansetan mwen menm nan mond pa m, moun lan nan mond pa l, e n ap fè afè nou san ke nou pa gon pwoblèm, men poukisa ou fè ou menm ou oblije kreye yon divizyon nan mitan nou? Li lè li tan pou ke nou sispann aji konsa, pou n sispann kreye divizyon nan mitan atis yo. Zafèm lage, e èske se Zafèm ki bay pwoblèm vre? Non. Se des animateurs ki kreye pwoblèm nan mitan djaz yo. Poukisa k fè Zafèm poko menm lage, ou gentan fè m santi ke li se yon anfas pou Klass? Ou gentan fè m santi li se yon anfas pou Disip. Men pandansetan, yo tout ap jwe konpa dirèk. Tout djaz yo ap jwe konpa dirèk. E Zafèm vini avèk yon bagay la, li ranmase tout ansyen, tout sa ke nou te bliye, li vin fè nou reviv li. E m p ap ban nou manti, pi devan pral pi tris. E lè Zafèm kòmanse elaji kad la, m santi pral gon bagay serye. Djaz yo sipoze pran men nou pou ke n jwe konpa. Oke? Konpa dirèk rete konpa dirèk. E ann nou sispann kreye divizyon ki p ap mennen nou okenn kote. Ann batay plis pou ke nou met kòb nan etchenmay sa a. Konbyen atis ki mouri nan etchenmay sa a? Konbyen atis ki mouri nan endistri mizikal ayisyèn nan? E se kèt yo oblije fè pou li, pou yo antere l. Konbyen atis nan etchenmay sa a, nan endistri mizikal ayisyèn nan, ki gen yon fanmi l desede, se zanmi l oblije ap mande bakòp pou ke li antere moun sa. Men li lè li tan pou ke nou sispann kreye divizyon ki p ap mennen nou okenn kote. Ann nou batay pou ke nou met kòb nan etchenmay la, oke? Ann nou batay, ann sispann kreye buzz, ann sispann chèche views, oke? Ann fè bagay la serye. Jounen jodi a, animatè pa jwe wòl animatè ankò. Animatè pa fè moun viv mizik ankò. Animatè pa fè des analiz pou ede djaz avanse, pou ede atis avanse. Yo plis kreye yon divizyon total. Depi atis la sote yon mizik, ou gentan ap konpare l de yon lòt mizik, de yon lòt atis, di atis sa pi konn chante pase w. Men poukisa? Chak moun s on moun. Oke? Chak moun s on moun. Kòman w vle konprann yon atis e pase anpil mizè, e yon atis pa dòmi pou ke l pwodui yon albòm, yon atis e pa dòmi pou ke li prepare yon mizik, men mizik la sòti, ou menm plis ke se pa pa ou menm li pase, ou gentan ap krache sou travay sa a. Li lè li tan nou menm Ayisyen e animatè nou yo, pran men nou mesye, pran men nou, ann fè bagay, ann sispann kreye divizyon. Poukisa k fè m s on animatè e Bazicho ki s on animatè parèy mwen m pa ka kolabore ansanm avè l? E poukisa k fè yon animatè k ap fè yon bagay serye, mwen menm m pa ka aplodi l, paske m se yon animatè tou? Mesye, li lè li tan pou n aprann kreye e mete lanmou, mete plis lanmou nan mitan nou, mesye. E etchenmay, mete lanmou ladan l pito. Olye n kreye divizyon, ann nou kreye lanmou, ann nou chèche lanmou pou n anvayi endistri mizikal sa avèk lanmou. Lè sa n ap wè kòman etchenmay la bèl. Se kòmsi n pran etchenmay la, nou pouri l, nou pouri l akoz de sa n ap kreye a. Oke, sa n ap kreye a. Sispann mete fas a fas, oke? Sispann mete atis sa, di atis sa pi fò pase atis sa. Non. Paske chak moun yo, yo gon fason yo fè bagay yo. E mwen menm si koul, sa m toujou di l, yon animatè, ou gen mikwo sa pou fè bagay, fè bagay. Men pa bliye mikwo sa, w ap itilize l pou detwi moun, men mikwo sa ka detwi w plis toujou. E sa w pote a,. se li y ap pran nan men w. Ou vin byen, y ap resevwa w byen. Ou vin mal tou, konsa y ap resevwa w mal. Men sispann krache sou zèv atis. Sispann imilye atis. Oke? Mesye, ann fè yon lòt bagay. Ann prepare, ann goumen, mesye, pou n met kòb nan endistri sa a. Endistri sa twò bèl, mesye, pou ke nou ap kreye tout bagay sa yo ladan l. Zafèm lage, m pa wè pou ki rezon nou gentan mete l anfas. Nou gentan ap klase ki djaz ki ka jwe anfas Zafèm e ki djaz Zafèm pa ka jwe. Bon, sa yo li lè li tan pou n sispann sa yo, oke. Ebyen, medam e mesye, nou rive nan moman pou ke nou kraze baz, se son ti rale ke m t ap fè. E m ap salye Bazil Cho, Bazil Cho, frè m, zanmi m, zantray mwen, kolòn. Mesye Bobwa, ensi ke la Queen, la Queen, Ti Mango Rose, mon chéri, sa k ap fèt? M ap di mèsi a tout moun ki te rete fidèl avèk Anti Cool l'homme sage, l'homme le plus cool dans ce petit coin tout cool. N ap salye YouTube milyonè k ap fè yon travay serye. Maestro Luc, DG Ganmèl, Levanjil 509, Dieuvey se fo. Anpil respè pou nou. Cookin, Cookin, anpil respè. E yon bann moun ki met tèt yo ansanm pou yo fè yon travay serye. YouTube milyonè, yon bann milyonè. E m ap di trè klè, m ap di trè byento, ekip sa gen pou l eklate, wi. Ekip sa gen pou l eklate. E Maestro Luc, pran men w, kenbe men w fikse kote w vle ale a, frè m. Ann fè yon travay serye. Moun ke m pa site yo, pa fè jalou. Piga nou fè jalou, nou nan kè m, nou nan tèt mwen. M espere nou tout nou t ap byen enjoy ansanm avèk Anti Cool l'homme sage. Pa bliye show sa, trè byento ki gen pou retounen nan plas li. Men nou gen kèk aranjman ke n ap fè pou ke n pote pi bèl plezi pou ou, pi bon enfòmasyon. Lè sa, nou pral wè bagay yo pi bèl. Mesye Bobwa, pran plim ou, oke, pran plim ou. Pran nòt, tande frè m. Nou gen show sa ki patwone pa Mesye Bobwa, ensi ke la Queen, Bazi Show, yon frè, yon patenè, yon kolòn. Mèsi enfiniman a ou menm ki te rete abò, ki t ap met dife anba live la, ki te rann show sa posib. Mèsi, m espere ke yon lòt fwa n ap kwaze pou lòt show k ap pi bèl, k ap pi cho, k ap pi hot. Anpil enfòmasyon. Ayiti cheri, n ap vini. Mèsi, babay tout moun. M renmen nou anpil. Bizou pou lè fi, papash pou lè ga. M ale.